Vin jwenn mwen cheri. Pa kite istwa nou fini konsa. Si gen menm yon ti espwa toujou nan kè ou, ann rekòmanse dousman. Fanmi, ou se yon moun ki bezwen tounen ak ex ou, epi ou pa janm vin sou chanèl Souf Lanmou an, ah, ou fè flay. Zanmi m, mwen konseye w gade videyo sa jiska lafen, paske videyo sa se egzakteman solisyon pwoblèm ou an. San pèdi tan, ann ale. Ekri l yon ti mesaj konsa, di l. Mwen pa konn kijan pou m esplike vid sa ki rete nan mwen depi jou ou ale a. Chak swa, silans lan vin pi fò pase tout bri mond lan. E malgre tout tantativ mwen fè pou m avanse, kè mwen toujou ret kole sou ou. Mwen pa vin di mwen pafè. Mwen pa vin chèche jistifye tout erè mwen te fè yo. Men, mwen vin ak yon kè ki kraze, yon kè ki toujou rele non ou menm lè bouch mwen pa pale. Ou te plis pase yon lanmou pou mwen. Ou te yon abitid dous, yon souf, yon rezon pou mwen souri san fòse. E depi ou ale, tout sa vin pèdi sans. Retounen vin jwenn mwen cheri. Pa kite istwa nou fini konsa. Si gen menm yon ti espwa toujou nan kè ou, ann rekòmanse dousman. Ann eseye geri sa ki te kase a ansanm. Mwen pa mande pèfeksyon, mwen sèlman mande ou, paske san ou, tout bagay mwen gen yo pèdi valè. Mwen renmen w cheri, tanpri vin jwenn.